Mwen se Ora Luckner Junior, kapitèn seleksyon mwens de 20 tan, vis kapitèn. Pou tout enfòmasyon spò, tcheke haitisport.com. La w ap jwenn enfòmasyon yo. JR to Goal checking in. We here with Luckner Ora Junior on the field about to get some work in. Jwè U20 2013, jwè Aigle Noir. Ora, entwodui tèt ou avè fowòm nan. Bonswa, salut tout moun. Mwen se Ora Luckner Junior. Ora Luckner Junior, vis kapitèn seleksyon mwens de 20 tan, ki te fè yon bèl eksperyans, ki elimine nan dènye faz eliminatwa Koup di Mond. Nou jwe 2 match fas avèk Costa Rica, Etazini, nou te pèdi, men anpil moun nan peyi a te manifeste volonte, te konfime ke te gen yon bann talan nan ekip lan, donk y konpri mwen menm tou ki te fè pati. Aprè fè eksperyans nan gran seleksyon, e prepare Gold Cup avèk yo, e jwe pou Aigle Noir, donk se sa, Luckner Ora Junior, m pa konnen kisa m ka di de tèt mwen ankò, donk se sa an gwo. Fowòm nan gen kèk kesyon pou ou. Premye kesyon an se Ismash ki poze w li. Li mande w ki laj ou e èske w panse w ap fè pati next ekip U23? E mwen fèt 27 septanm 1994. Alò ane sa li ban m 20 an egzakteman. Donk m fèk sot fete 20 an m. E wi m ap fè pati l, e paske Federasyon Ayisyèn de Foutbòl yo gen yon ansanm de mach a swiv. Alò, donk se step by step. Mentnan, depandaman de pèfòmans ou, men m kwè mwen an mezi pou m fè pati de seleksyon an. Kòm etan done ke se yon nouvo antrenè, yon fransè, men kanmenm misye te gentan wè m k ap jwe eksetera. Paske lè nou t ale an Frans avèk U20 an, donk misye te wè m k ap jwe. Donk wi, m panse m ap fè pati paske nou te fè yon seyans de 2 semèn de tès, m te patisipe. Donk m se youn ki te retni pou fè pati de next seleksyon U23. Ok, Ismash poze w ankò, pou ki klèb ou jwe e ki klèb ou fè twa avè? Nòmalman, m jwe pou Aigle Noir an Ayiti, and mwen fè 3 tryout. Alò, mwen t ale nan Kansas City, si m pa twonpe m, e m t ale nan Real Salt Lake City, and m t ale, yo te fè yon bagay, yo te reyini tout meyè jwè ki te patisipe nan Koup di Mond lan pou zòn Karayib lan. Donk mwen menm tou m te fè pati, yo te bay Ayiti envitasyon e se si FIFA te siyen yon lèt ke se mwen menm yo vle vin patisipe, mwen menm avèk Voltaire Ismaël. Donk m fè 3 staj, malerezman nou pa abouti avèk quelque chose de positif. Next kesyon an se Pano Football ki poze w li. Li poze w 3 kesyon. Premye kesyon li poze w, kisa w fè chak jou pou travay sou jan w jwe? Bon, nòmalman, m gen yon ansanm de moun ki disponib pou eksplike m feblès mwen. Mentnan, kòm menè de jeu, yo egzije fòk m fè plis pas desizif and fòk mwen skore plis. Mentnan, chak jou, mwen eseye travay pas yo, e se si gade de videyo, de nèg ki jwe nan pòs la, ki fè de pas ekstraòdinè. Pa egzanp, pran Zidane kòm referans, Ronaldinho e Messi kòm de gran pasè. Mentnan gade ki atitid e ki konpòtman e ki avèk fasilite yo fè pas yo, mentnan pou m fè yo. Donk se sa, chak jou, mwen eseye ap fè sa yon fason pou mwen amelyore, amelyore chak jou, e don ke Bondye ban mwen. Lòt kesyon Pano Football poze w, li mande w èske w toujou a Aigle Noir? Wi, m toujou a Aigle Noir, m toujou avèk li, wè, m toujou avèk li. Twazyèm kesyon Pano poze w, ki jwè pwofesyonèl ou gade e ou etidye? Alò, yo anpil, men nan lè ke ou se foutbolè, men nan gen yon santiman de fanatism ki pa dwe tèlman sipase w. Men nan m gade Messi, m gade Cristiano, m gade Xavi, m gade Alonso, yon ansanm de jwè ki vrèman ekstraòdinè. Donk Messi, deja li se modèl la. Donk 10 an ap domine mond foutbòl, se vre tout moun reve wè l e se swiv li. E men nan, men Cristiano li prèske di e reponn avèk challenge lan. Donk se de nèg ki vrèman ki enfliyanse w pou di w ou gen travay anplis pou fè. Donk nèg sa yo se de modèl, e yo se de modèl e yo gen tout bagaj nan package yo pou yo, pou yon nèg swiv yo pou yo vin yon foutbolè ekstraòdinè. Donk m ap swiv yo de prè. Meet the Athlete video, JR2Gold signing out. Lickner Aura, dènye mo avè fowòm nan. Nòmalman, m vle remèsye mouvman an, e a felisite, paske lè gen plis moun ki gade m, gen plis moun ki rekonèt mwen, se gras a ou, se gras avèk fowòm nan. Donk mèsi fowòm nan pou sa n ap fè yo, e m espere dotre jwè yo disponib pou pataje avèk fowòm nan eksperyans yo, e sa yo genyen kòm pwennvi. Donk mèsi, mèsi, keep going. Ok. La. Austin Williams.